Selon bagay, krim selon fon bagay ki mal wi. Lè w dous, w ap byen pase papa, li pa gen anyen ki mal ladan l non. E Jean Rony Destin, ann gade rapò, donk avan menm ke n pran, ke n pran kesyon ULCC a, bon padon, Djoulie a, fòk mwen di ke moun ki anba live la la, n ap pran Djoulie a kanmenm. Nou mèt ret tann mwen, n ap pran Djoulie a. Rapò ULCC, Rapport d'enquête de conformité sur la location d'espaces de garage par le bureau départemental de l'Autorité portuaire nationale, APNA Saint-Marc. Rapport d'enquête sur la sélection des bénéficiaires des bourses d'études offertes par la Fédération de Russie pour l'année universitaire 2023-2024. Rapport d'enquête sur l'authenticité du certificat déclaration du patrimoine délivré par le greffier Wilfried Elie et l'ancien sénateur Willo Joseph. Rapport d'enquête partiel réalisé au Centre national d'équipement CNE. Rapport d'enquête relatif à la gestion de l'ancienne directrice générale de la loterie de l'État haïtien, Lé Marie Margaret Fortuné Daudier, pour la période allant de mai 2016 à avril 2021. Rapport d'enquête sur la gestion des matériels et d'équipements de la mairie de Ouanaminthe par le maire Luma Demetrius. Rapport d'enquête pour les contrats de location des bâtiments de la ministère de l'Éducation nationale et de la, le ministère, pardon, de la formation et de l'Éducation nationale et de la formation professionnelle, MNFP, rapport d'enquête sur le patrimoine du sénateur Nenel Cassy, rapport d'enquête sur les cartes de débit et autres biens au Sénat République, rapport d'enquête sur l'acquisition par l'Office national d'assurance vieillesse ONA d'une propriété de fonds baptisée pour la somme de 86 350 000 gourdes et 96 centimes devant loger une école. E ou konn tout, ou tande kesyon rapò sa yo nan lari a? Non. Ou pa tande rapò sa yo nan lari a? Non. Ou pa tande anyen nan lari a la? Bon, mwen, si pou mwen yon bagay, se sèlman sou Facebook, apre sa, ki kote m pral jwenn moun k ap pral di m? Ou pa tande gen de non moun la, ULCC, apre ONU, ULCC met rapò deyò la pou yo ta ba yo kòd? Sa vle di y ap arete yo? Yo ta dwe mete. Oubyen se sanksyon? Yo ta dwe mete lajistis an mouvman kont moun sa yo. Egzanp, ki non yo site? Lè Joseph Lambert, lè Youri Latortue, lè Willo Joseph, lè Garcia Delva, lè anpil moun la wi. Kilè y ap kòmanse? Yo ta sipoze kòmanse deja? Alfredo Antoine, hein? Non moun wè m ap site la yo, se moun ki ULCC mete deyò nan rapò ki vòlè, ki vòlè byen piblik la wi. Ki vòlè afè moun. E pa m pa wè yo mete plan rekonstriksyon vil Pòdepè a, sa pa t ladan l non. M pa wè moun Pòdepè ladan l non. Antouka. Pa wè moun Pòdepè non ladan l. Ebyen moun Pòdepè moun ki fè nòt. Yo fè nòt, epi kisa yo fè nan Nòdwès? Non, men pa gen moun Pòdepè nan rapò ULCC a. M poko wè li pou m wè oken senatè oubyen depite nan rapò a. Fòk nou di sa konsa wi. Hein? N ap kontinye, donk fòk yo mare moun sa yo, sa w wè. Si yo vòlè, si yo vòlè oubyen yo gaspiye byen piblik oubyen piye. Antouka, n ap tann, n ap swiv. En effet, en date du 8 mars 2022, la mairie suivant procès-verbal de constat dressé par les juges de paix de la localité enregistré la perte d'une génératrice Kubota qui se trouvait la veille sur la cour de la mairie. Quelques mois plus tard, pardon, 6 septembre 2022, les locaux de la mairie allaient subir des actes de vandalisme et de pillage en règle des individus qui ont fait irruption à la faveur d'une manifestation populaire. Des centaines de matériels et d'équipements sur les gens sont alors, Jean, ou pa gen rapò petèt ke nou te ka mete sou entènèt la, nou pa t bezwen li tout rapò an jeneral. Sa w wè, Jean? Rapò a pa anpil. Ou menm si nou te ka gade kèk non moun. ke n te kapab wè la a. Non moun yo t ap pi enpòtan epi n ta pale. Sa e Demetrius, nèg Wanament. Mwen kwè n pa t ka jwenn kèk non moun la. Bon, non yo deyò. Non yo deyò, non yo nan lari an. Donk, m sot ap montre n kèk ide sou rapò a, men non yo nan lari an. Ann eseye gade kounye a. Madam Calix, nan kisa yon moun petèt kapab rantre nan kesyon rapò ULCC? Donk, ban m di w ke lè rapò yo sòti, ou pa wè Tibwadis nan rapò a. Kiyès ki Tibwadis? Radio Imilite, kiyès ki Tibwadis? Donk, kounye a, si rapò ULCC a sòti, Madam Calix, de G. Toto Alexandre, donk, n ap wè ke nou li.